Mizik yon atis se pou tout moun. Tout moun ki nan nenpòt sitiyasyon kapab chante mizik sa. Men kounye a la, kisa k pwoblèm nan la? Èske Blondedy bezwen Rutshelle nan moman an kòm sipò oubyen èske li te deja apresye Rutshelle depi lontan? Gen de diferans. Ann antre nan videyo a. Bonjou bonswa tout moun kòman nou ye mwen kontan retrouve nou nan nouvo videyo sa pa bliye ou menm ki fenk tonbe sou chanèl fanatik Rutshelle et Florence pou kapab abòne ansanm avèk chanèl la pa bliye bay videyo sa yon like kite yon kòmantè pou di kisa w panse de bèl atis ou yo. Videyo jodi a, daprè tit la, daprè miniature la, nou wè de kisa mwen vin pale. Mwen vin pale de Blondedy ki te entèprete e Kite m kriye de Rutshelle Guillaume, la diva. Donk, anpil moun t ap fè pale anpil, gen moun ki di se sa senbolize yon inyon, yon amoni antre li menm avèk Rutshelle. Gen moun ki di tou se paske li te nan sitiyasyon kote ke pwogram li a te kraze Dèlma, ok, li itilize mizik sa pou fè resanti kisa k t ap travèse li nan moman an. Paske tout moun gen dwa pou yo kapab chante yon mizik yon atis fè. Atis yo kreye kontni, atis yo kreye distraksyon, atis yo kreye yon mizik pou eksprime w lòske ou nan yon tèl sitiyasyon, donk nenpòt moun kapab chante l. Men sepandan, tout moun kapab remake ke Blondedy anvi mete l an kolaborasyon avèk Rutshelle e fè demand li pa plizyè ekspresyon men Rutshelle toujou on jan pa reponn. Nou pa konnen pouki. E si n ap byen gade, n ap wè Rutshelle chante mizik li an nan pwochèn pèfòmans li te gen pou l te fè nan lide pou l montre kijan mizik li an byen, byen chante. Donk, Blondedy li menm li te fè mye, li te chante ase byen, ok, men Rutshelle li menm nan pèfòmans ki t ap vini e swivan an, donk li chante mizik Kite m kriye pou nan premye kòmansman e pèfòmans li. Tout moun ap pale de relasyon e Rutshelle avèk Florence. Rutshelle gon kalite lakay li paske li menm li toujou rekonèt sa moun fè l e li pa janm vle kite moun itilize l mal. Rutshelle ta sanble resanti ke Blondedy bezwen l. Blondedy ta sanble vle itilize Rutshelle. Donk, menm lè yo te konn gen kòmsi ti diskisyon antre yo, paske yo te gen apeprè yon biznis yo t ap mete ansanm, Rutshelle te vle yon bagay ke Blondedy pa t dakò. Tout sa yo se pwoblèm ki ka mete moun sa yo pa janm an akò, ke Rutshelle kapab tou dekouvri kiyès Blondedy ye, e Blondedy li menm li kapab toujou dekouvri kiyès Rutshelle ye, donk sa ka fè moun yo pa ka an amoni. Ok, donk Rutshelle li menm, li santi ke o kòmansman, oparavan, li pa t gen okenn valè nan zye Blondedy. E se yonn nan rezon ki fè, menm lè kounye a li wè l ap fè je l chèch, pran pòz li ta sanble vle avè l, li pa okipe l paske ta sanble li konn kiyès li ye, li pa vle antre nan zanmitay avè l. Dayè moun yo genlè fè e eksperyans biznis ansanm, kote ke yo t ap mete mak yo deyò, donk yo te gen ti diskisyon yo. Pandan se tan, Florence li menm, li te pran Rutshelle tankou yon gwo atis. Blondedy pa t gade Rutshelle pou anyen oparavan. Li pa t janm gade Rutshelle kòm ryen lè l potko nan mond mizik. Lè Blondedy poko nan mond, potko nan mond mizik, li pa t gade Rutshelle kòm anyen. Donk, apre tout diskisyon, e Blondedy t al e mete pou Rutshelle nan Guy Wewe. Donk, kounye a, li chwazi chante Kite m kriye. Anplis de pwoblèm li t ap eksprime, epi tou li te tou senbolize yon inyon ansanm avèk Rutshelle. Donk, mwen te kontan ansanm avèk nou pou ti videyo sa. Pa bliye ba li yon like, abòne ansanm avèk chanèl la. Bye bye!